Oh, e Boukman? Chèf la. Kòman sa ye la? Sa k gen menm patnè? Poze w? An pran chèz non frè m. M pa wè w non papa. La nou poze. Sa pase menm? Pa gen lavi menm. Byen pase menm. Monchè, konnen. M renmen sa wi frè m. Ah, nèg fò ti pase wè w. Sa k gen menm? Kòman sa ye menm? Kòman lavi a ye? Kòman travay ou ye? Kòman bagay yo ye papa? Move lavi ou konnen madanm pati depi avantyè la papa. Sa k pase? Move lavi pa gen anyen. Ah, bagay la byen pase pou voye Chili papa. Ah, voye Chili. New York. Chili sa? New York. Kòman? Ozetazini. Ah, di m byen monchè. Pase figi nèg nan kaka. Ban m zen monchè, ou konnen pè Boukman renmen zen patnè m, di m non. Madanm nan pati la, l Pòtoprens lan depi avantyè la mèt la. Ok. Monchè lè m di w sa menm, wa dife a papa. Menm poul ap biri ladan. Chet menn. Pa gen anyen non. Mwen ti figi a leve wi papa. Subscribe to my channel. Pa gen anyen menm. And also press this bell icon. Koulè, Sa k pase a fanm nan menm? Li leve l al wè moun yo. Yon sèl ale l al wè moun yo la, l pa janm vini epi mwen m la m ap pase mizè. Men pa di m se kite nou kite papa. Non pa gen kite. Afè kite a lè m di w sa, bagay yo ap mal pase. Chet menn, ou pa mande maten m wè bouch ou blanch frè m. Blanch nèt wi. Tèlman amè la menm lalwa pi mal pase l wi. Monchè lè m di w sa, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm non. N ap pale. Respè frè m. Ok. Ay! Bondye, gad yon mizè grangou. Depi maten m leve m pa pran anyen. Depi m amè tankou lalwa. Tèt chaje. Afè grangou sa ka fè yon nèg malfektè pa fòs. Oh. Ti Bolo! Sa k ap fèt la zanmi? Poze. Nou la nou poze. Solo. Kòman sa ye? Ah, pa gen anyen, move lavi. Men la ou kwè w wè move lavi pase? Ah, depi avantyè madanm nan pati m pa pran anyen menm non. Ah bon, la ou ka pi mal pase. Men m p ap ba w manti depi maten m pa di w, m leve la pou 4 è la menm. M poko pran anyen non baz. Menm ou di pran anyen, bon mwen depi avantyè a m pase la e talè la m pase bòpè Boukman nan la menm. Sispèk gon bagay k ap fèt nan dife a la baba. E vre? San t ap moute, lè m di w sa. Ah, an palan de sa, ou visye anpil tou. M pa visye. Ah, mwen sa w di la. Kòman m visye la? Jan grangou sa rèd deyò moun ka visye. Ah, pou gade ti manje m ap veye lakay yon moun ou di m visye pou sa. M pa renmen sa. Nèg sa yo chich, nèg sa yo ka pa bay. Nèg sa yo ka pa bay. Mwen m p ap ba w manti, si m al avè w lòt bò a la, m pa jwenn anyen. Mwen gen pouvwa nan men m. M gen pouvwa, bay malfektè a se sa m pi bon. Wè m pral fè w yon egzanp la. M pral fè w yon egzanp. Wè. Atche! Ah, wè. Zanmi! Wè. Sa w di m la, konsa menm? Wi. Depi wè m pa jwenn manje la menm, jan m pase, m pase. M p ap ba w manti papa, m gon boutèy la frè m. E vre? Depi w kwè ladan. Bay solo, solo Clay. Men ti bab malfektè a, men ti bab. M p ap ba w manti, sa bon wi monchè. Ou konprann? Ebyen, ale monchè. Sa n ap fè? Ale. Paske gen manje se la nou. La nou rete. Bonswa. Bonswa. Sa k gen la nèg yo? Nou la. Pandan m ap pase la, epi nou la. Ah, e mwen nou pa la, solo nou pot nouvèl la, bon mesye. Ah, yon nèg mwen k ap pale mal, pale w mal anba la, epi m pase la, m pase di sa paske m konnen ou menm se yon bon moun ou ye nan kanton an. Lontan, ou te bon moun nan. Ou pa konn nan afè a moun, ou wè misye ap pale anba, di malfektè ou ye. Epi w ap mache fè moun nan dòmi nan. Oh! E konsa l ap di. M konnen ou pa konn afè. M manke goumen avè l anba, m mande misye pou. Li tèlman bay nèg sa pawòl. Ou manke goumen avè l? Li tèlman di nèg sa move bagay, bon, nou pa kwè ou menm ou pral fè yon bagay konsa. Se pa, bon, se pa misye ki kenbe m pou m pa goumen a nèg la, m goumen avè l. M tande nou. M di w sa, tèlman bay misye pawòl pou nou pa Sa w manje la sanble yon dyabwa kongo. Ke, yon ti dyabwa kongo ap manje la. Wè l konpè a. Okontrè, m di nou mèsi pou sa, men bon prensip fò mesye ba nou. Fò nou toujou tande granmoun di nou, depi l fè midi moun pa mache kay vwazinay. Kèlkeswa sa l te ye a, te nouvèl lanmò, yo ba w nouvèl lanmò pou bay yon moun a midi pa bay. Depi vwazen an wè w parèt kay yon lòt vwazen, sot kite kay ou al kay yon lòt vwazen a midi, pa gen de choz la l okipe. Afè manje la rete. Yo ka pale nou mal pou sa. Non, m sezi wi. Nouvèl, Nouvèl sa. Mèsi pou nouvèl la. Anpè a, gade yon ti diri w ap manje. Malfektè, m ap priye Bondye pou yo pete fyèl ou nan zòn nan. Sa k anpeche a boule kay ou. Atansyon, e pa pou kiyè manje a m di nou sa. Men gon jan. Pa bon, li gen sòs, sa fè l pa toufe w deja. Li gen sòs. Li chè, Bondye wè m redi pou m achte l. Redi. Ou wè li? M pa konn pou bò lakay nou. Bò lakay mwen, e de moun ki mete ansanm pou achte youn, yon ti mamit nan sa pou fè manje. Tèlman chè. Ale. Epi, wè. Kounye a, si te yon moun ki te vini pou te kase tèt mwen la tou, nou t ap kite yo kase, nou mèt al laba. Bann visye. M p ap ban nou ti kal. M achte chenmèn nan la, m achte chenmèn nan la pou nou jape. Oke? Gad je sa menm. Non, an di nou bagay, mesye. Ebyen, w ap pa toufe, wi. Non, toufe non. M pa di nou sa deja. Wè. De moun ki met ansanm pou achte. De moun. A di sa ou menm ak kiyès ki achte? M p ap ban nou manti. Bon, nou chita non, mesye. Chita. Non, pa ban nou. Nou chita, mesye. Chita. An nou tou pwofite ale. Mèsi, pè a, mèsi. Gad nèg yo, mesye. Ay, a midi nou wè pou nou vin ban m nouvèl sa, mesye. Mèsi, pè. A midi, mesye. Mèsi. Lè nou konnen manje a pare a. Mèsi, pè. Sa m ba w la, pou m ba w non, w ap di mèsi. Wè kòman moun nèg chich. Jodi a, m wè kote k gen moun chich, wi. Paske sa misye sot fè nou la. Non, pa bay leson. Si w pa nan bay leson an, tou di m wi. Tou di m wi, paske m pa jwenn ou. Paske mwen, wotè mwen an m di w la, m p ap kite li pase. M p ap kite dat la pase. Paske sa misye di m la, fò m kapab ba l yon leson. Yon ti leson kenbe nan men. Monchè. Wi, m ap kontan nan vèy misye vin ale, nan vèy. Gon ti bagay la. Wi, pran granmoun nan, montre m granmoun nan. Pa gen pwoblèm. Wi, wi, wi. Jodi a, se dènye jou pou sa. Ebyen, pa gen pwoblèm. W ap ale pou kò w? Monchè, m pral pou kò m. Pa gen pwoblèm. M pral pou kò m. Ou wè sa? Kòm yo di m gon ti pwen lafimen. Ou wè sa? Si yo ba ou a disparèt. Ou wè sa? M ap depeche tou m ba ou. Ok. Pa gen pwoblèm. M ap vini, mwen sèlman ki prale. Mwen m konnen sa m gen nan men m nan, se pa pa, se pa vini pou li. Ok. M te pale avèk Peti Bolo, m te di l, m gon aksyon pou pè Boukman. Li pa ka ap manje manje sou mwen, li pa wè m. Mete w la pou li. M gade m wè si moun ap veye m wi, paske tan sa, vòlè yo tout kote. Konprann? Ok. Mete w la. Se pou li. Pa nan bay patipri avè l menm. Woy! Fout! Sa l ye la? Sa l ye la? Hey! Anmwe! Anmwe! Sa l ye la? Hey! Pa gen istwa.